Kounya monchè mwen gen pou m pa chè, talè se nou k pral chè. Mwen se Alibi an anglè w ka di Elibay. Mwen se Alibi an anglè w ka di Elibay. Yeah, yeah. Ban m radyo m! Ban m radyo m! Ki radyo? Ki radyo? Ki radyo? 2. Se pa de bat yo pa bat nou chèf la, yo ba nou kou tout nan tèt, tout nan lestomak, mwen menm gwo janm yo peze chèf la. Alò y achte doukounou an men nou, yo pa peye nou. Fò m jwenn jistis mwen nan kòray mwen menm chèf la. Sèjan Sime. Wi kòmandan. Ou pa akonpaye medam yo, ou pral anba a, w ap jinope vagabon sa yo, mennen yo ban mwen. E fè sa rapid. À vos ordres, kòmandan. Tousuit. Kòmandan, selon la loi, au nom de la Constitution, m pral arete mesye yo. E si baton ki nan men m nan pa ta sifi pou m arete yo, mwen menm Sime ak pawòl nan djòl mwen, m ap mennen yo. Jinope yo, mennen yo ban mwen, Sime. M ap mennen yo vini. Chèf la, pa kite yo sedwi w non. Pa kite yo sedwi w non, chèf la. Machann! Ti mizik pa ka sedwi m, se nan disko m t ap travay. E sa m konnen. Nou gen baz sa lontan. Ou wè kòmandan Sime te di l pral arete moun yo ak dyòl li a. Ebyen dyòl li a se tafya l t ap al bwè ladan l. Se tafya l ap bwè anba a la tou. Kèt! Sou kiyès pou mèt sa konte menm? Blan! Nou ka konte sou ou? Yes. Count on me. Pase m pa sou kiyès pou nasyon sa konte? Se sa m konnen. Voye m. Ale, pran yo mennen ban mwen. Jan ou vle a, Blan. À vos ordres. Kontinye, Blan. Ale pran yo. Devan mwen menm. Wi, chèf la. Doukounou an pare! Doukounou an pare blanse! Doukounou sa rele goute sale! Quel fut le sort de Caonabo? Take your gun, an anglè. Epi, yon dezyèm fwa, Abraham pran san w, epi ou menm, Christopher, take your blood, an anglè. On gason gen libète pou l ri. Yo men fi lè w ap ri Ingrid, fò m montre w ri. Ou mete 4 grenn dan deyò. Ou ri. Ok cheri. Se konsa, se konsa pou ri. Se eseye. Ale, ale, eseye. Cheri fè espre. Ok. Cheri m deplase wi, à ce soir. Ouais, dakò. Bonjour mesye dam. Bonjour Daniela. Anita ou konnen ou gen yon bagay nan men w qui m'appartient? Oui, je sais. Il s'agit de Steve. Mwen lèse l ba ou deja. Non, non. Je ne suis pas en train de parler de Steve. Tu sais très bien de quoi je suis en train de parler. Je ne sais rien du tout. C'est à toi de me le dire. Ti kanè m nan ki nan men w lan. M te ekri yon medikaman ladan l, et maintenant, j'en ai besoin. Parce que je suis souffrante. M pa gen tan a pèdi. Anita, ou pa di m anyen? Ou vin dèyè l lakay mwen. Daniela, tande non pitit mwen. Steve genyen yon gwo manman kabrit li bay ti mesye nan koray yo ap gade. Mwen m se li menm m te deside pou m te tchwe nan maryaj la. Men ou di m li pap sifi. Nan ka sa a la, daprè jan w pale a la, wè se yon bèf pou n ta vide atè. Wi papi Estime, yon sèl ti kabrit pap sifi. Se jan ou di an, bòs Manno gen yon gwo bèf, se li menm pou nou ta tcheke. Ou konprann? Epi, Steve gen anpil zanmi l ki rete Senmak k ap vin nan maryaj la tou. Pa vre cheri? Wi, se vre, m gen anpil zanmi. Men m pa kwè tout ap gentan vini. Bon, se vre wi, e bòs Manno te gen yon bèf pou vann, men m pa konnen si l gentan vann li. Donk kounye a se li menm pou nou ta tcheke, pou m konnen si li gentan vann. Men antretan, ou te rele tonton Wilbè sa ki an Frans la, manman w te di pou te rele a? Non, m poko rele l non. Enben Daniela w ap jwe yon bagay si, yon dosye si presye konsa, w ap fè neglijans sou li? Se pa neglijans non papi Estime. Se ti kanè a m ap chache m poko janm jwenn li toujou. An, ou poko janm jwenn ti kanè sa a toujou? Atò Daniela, se pè w pè raboure kay la, mete kay la tèt anba pou w jwenn nimewo Wilbè tonton w ki Lafrans lan? Epitou poukisa w pa rele manman w pou ta fè l ba ou nimewo a? Bon, papi Estime, tonton m Volcy te gentan fè m wè ide a wi, m te rele manman m, men li di m li pa gen nimewo tonton m Wilbè. Men manman m, bon, menm mwen menm lè pou manman m rele m, se moun li fè fè nimewo a pou li. Manman m pa konn anyen non. Enben, Daniela, ale. Pito w ale chèche ti kanè a. Ou mèt ale raboure kay la, chèche ti kanè a, paske ti kanè a vrèman enpòtan pou mwen. Afè bèf la, aprè sa n a tcheke bòs Manno pou kesyon bagay bèf la. Papi Estime, ti kanè a pa lakay mwen non. M raple m se yon moun mwen te prete ti kanè a pou l te kapab pran yon nimewo telefòn. Se moun sa a pou m fè ban m ti kanè a. Daniela, prete m yon plim non, ou pa gen? M pa kwè sa non. Pou gen yon gwo valiz konsa nan men w, ki chaje pou pa menm yon kreyon pa gen ladan l? Bon, ban m wè. Oh, gad bèl ti kanè w. Ban m nimewo a non. Anita, fè atansyon ak kanè m nan, gen bagay ki enpòtan ladan l wi. Ou pa bezwen enkyete w, m ap byen jere l pou ou. Ebyen oke. 44 00. Men moun sa ou te prete ti kanè a pou pran nimewo telefòn nan, se pa nan Koray l ap viv? Ki fè depi dat sa ou pa janm al chèche ti kanè a nan men l? Wi. Nan Koray l ap viv wi. M te tcheke li deja. Li di m se nan men yon frè l li ye, l ap fè m jwenn li. Humm. E Steve a Daniela gen yon kesyon pou m poze nou. Èske nou mache di nan Koray nou pral marye gen dyaspora k ap vini? Poukisa kesyon sa Papi Estime? Atò, m ap di nou sa, e timoun nou ye, gen bagay nou pa konprann. Atò w ta panse, moun nan Koray ta konnen, yon maryaj solid konsa k pral fèt entre le fils de moi et la fille de Jézimèn aktyèlman Ozetazini Damerik, pou yo pa ta kòmanse boule maji pou gate sa. E timoun nou ye, nou poko konprann anyen. Nou poko konprann anyen non. E! Alò fò m di w sa, Daniela, mwen menm, m poko gen nan timoun mwen yo k marye. Men m gen frè m ki gen pitit li konn ap regle kesyon bagay maryaj. Se mwen ki konn planifye yo. Bagay maryaj pa bagay moun pran pou jwèt menm non. E! Alo? Oh, tonton, kòman w ye? Talè, se Volcy k rele w la a? Wi, tonton Volcy. Pase m, pase m Volcy. Pou m ka pale avèk Volcy. M ap pase w Papi Estime. Alo? Gade non Volcy, fòk ou moute, fò w vini. Pase, Se granmoun nou ye, nou menm nou pa timoun, nou pa janm regle anyen an timoun. Fòk ou moute pou nou al fon leson sou zafè ti kanè sa a. Enhen, se an granmoun pou nou regle koze a. Wè. Wi, se sa. Oke. Enben, pa gen pwoblèm. W ap voye di m kilè w ap vini, epi mwen menm m ap chita, m ap prepare tann ou. Dakò, dakò. Dakò, nèg pa, se sa. Oke, dakò, pa gen pwoblèm. Babay, oke. Oke, dakò. Oke. Enben, Daniela, ann ale non. Nou pral pase kote bòs Manno a pou n al regle kesyon bagay bèf la. O, kote Steve? Bon, ou wè m vire ou ret kanpe? Ann ale non, monchè! Gad on gason! Enben, kounye a la, si m te mouri, ou pa t ap regle afè maryaj la? Monchè! O, o! Ou pa ka mòlòlò konsa, monchè! Oh, ki mirak Estime? Ah, monchè Bòs Manno, sa fè lontan vre wi. Men m toujou pran nouvèl ou wi nan Koray. Wè, monchè. Sa k regle menm? Enben nou la, n ap goumen. Mè wi, m te pase wè w lakay la. Se sa. Mè wi. E gason sa, se kiyès sa, Estime? Sa se youn nan gason m yo. Pi gran gason w lan? Wi, se youn ladan wi. E demwazèl sa menm? Sa se Daniela. Se ti pa Jezimèn nan. Jezimèn e kolonn madan Grebè yo nan Kafèb. Enhen, w ap chonje yo. Wi. Men m kwè Jezimèn pa ann Ayiti, non? Non, manman m pa ann Ayiti non. Manman m ap viv lotbò. Men kounye a se afè maryaj n ap regle paske mwen menm avèk Steve, nou gen pou nou marye lòt mwa. Ou menm ak Steve, nou gen pou nou marye lòt mwa? Wi. O, m ap tande l chita non. Nou pa gen ase de chèz, donk mesye n ap pran mwen sèvis la ti kanpe toujou. Non, non, pa gen pwoblèm. Alò, bòs Manno, se jan w wè Daniela di w la, wi. E li menm ansanm avèk Steve, gason m nan la a. E nan jou k ap vini la yo, yo gen pou yo fè bagay yo. Ou konprann? Ok. Alò, se rezon sa k fè n te pase bò kote w la la a. Nou konnen w te gen yon gwo towo bèf. M pa konnen si w te gentan vann li deja, nou te pase pou n konnen si bèf la toujou la pou nou te kapab fè afè a. Wi, donk, e estime bèf la la jiskaprezan, moun nan kou a pa vle bay pri pou bèf la. Yon bèl towo bèf konsa, e ti mwen jwe y ap jwe. Donk finalman m kite bèf mwen la. Men, bòs Manno, kòman w te mande pou li menm? Mwen te mande 4500 dola. 4500. Daniela, sa w panse? Cheri, kisa w panse? Bon, m pa wè l mande twò chè pou li non. Bon, m panse n ap gen tan pou n retounen bò kot bòs Manno pou nou ba l pri pou bèf la. Enben, oke. Enben, nan ka sa a, bòs Manno, nou oblije pa rete non, nou ale. Kounye a, si posib, n a retounen bò kote w ankò pou nou fin fè rès planifikasyon. Enben, dakò, Estime, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. Enben, oke. Ebyen, oke. Wa salye lòt moun yo pou mwen. Oke, nou pa manke fè sa. Oke, dakò, dakò. Gade, mesye, bagay serye m ap di nou la wi. Ou wè sou dosye Anita, Steve ak Daniela, bagay sa afekte anpil, anpil aktivite ke lekòl la ta dwe òganize. Mesye, nou pa remake tou, mèt Siye pa janm pale afè sou kesyon journée au bord de la mer lan? Bon, sa k pi mal la, m tande Anita, Anita al chèche kòb tikè li te bay Daniela vann pou li, pou kòb tikè journée au bord de la mer a. Kounye a la, m ap, m tande bagay la pete on lobo. M tande Daniela di toutotan Anita pa ba l remèt li sa l te gen nan men l nan, l p ap ba l kòb tikè a. Mezanmi! Drôle de chose, drôle de bagay nan koray. Oh, tèt chaje. Men mesye, ki bagay Daniela gen nan men Anita ki osi presye konsa pou l arive sezi 70 tikè au bord de la mer? Mesye, kòb tikè sa yo ap tou rete nan men Daniela pou maryaj li a. Mesye, 70 kat a 50 dola, e pou 900 dola wi. Oh! Premye Casablanca! 900 dola wi. Mesye! Nèg Sen Rafayèl, e sa fè lòtrejou mèt Sime te nan klas la, li poze yon kesyon, li lonje dwèt li sou tablo a, li di kiyès eso? Casablanca reponn, eso es una pompa de la gasolina. Alibi kisa Casablanca te di? Mèt Sime poze Casablanca kesyon, li lonje dwèt sou tablo a, li di kiyès eso? Casablanca reponn, eso es una pompa de la gasolina. Ou gen sou ou, nèg Sen Rafael. Mesye, gen nèg ki sòt. Pou Pou yo poze yon nèg yon kesyon an espanyòl, yo mande l qué es eso, nèg la reponn, es un kisa li di, es un kisa? Es una pompa de la gasolina. Es una pompa de la gasolina. E qu'est-ce que c'est yo di wi? Qu'est-ce que c'est? Men e pa fòt nou non. Lè nou te piti, ou konprann, rad nou te konn dòmi, yo te konn siye bouch nou ansanm avèk li. Sa k fè n ap ranse ansanm avèk moun la. Ou pa bezwen kont patnè, ou pa manyen m papa. Pa manyen m papa. Bon mesye, ann ale, ann ale. Nou bezwen Jorèl, fò nou. Ann tcheke Jorèl. Ann tcheke Jorèl. Ann al tcheke Jorèl. Ki pwoblèm pou nou gen avè w? Ann ale monchè. Anita, ou konnen ou gen yon bagay nan men w ki m'appartient? Menm si lemonn ta tèt anba, menm si lemonn ta an kriz, menm si se bagay sa pou ki ta sove lemonn, si m pa ba w otorizasyon, pa bay li. Bon mesye, lè mèt Sime, mesye, lè mèt Sime poze l kesyon, mèt Sime di kiyès eso a, li menm li panse se eso gaz. Pase se eso gaz. Se tablo a wi mèt Sime te di w qu'est-ce que c'est? Se tablo a. Gade sa, pa okipe alibi non. Ou wè jan l ap fè fèzè sou medam yo nan kou a la, li panse l ka fè fèzè sou mwen. Non, ou sòt vre li se. Oh, ou sòt vre. Casablanca ou sòt. Ou sòt. Ey, kabesa. Kabesa Casablanca ou sòt. Casablanca panse. Lè w wè mèt Sime parèt nan plas la, si w wè l relonje plim nan, li di kiyès eso, w ap di eso es una pluma. Ou fini. Si l rive sou tablo a, w ap di eso 10, eso dat quelque chose. Bon, men eso 10. E Joel, jodi a m ap fè w kite mètdam. Sòsere a mete l deyò. Imedyatman. Imedyatamente. Mete l deyò. Mete sòsere a deyò Joel. Bon misye pa tande. Joel pa tande. Joel mete sòsere a deyò. Mete l. Sa w ap konnen. Pase se ou sèlman ki gen may nan kò. Pase se ou sèlman ki gen may nan kò. Pase se ou. Pase se ou sèlman ki gen may nan kò. Joel mete sòsere a deyò. Ranje pye w ale. Woy, mesye. Sa l gen la? Moun yo endispoze wi tèlman chevoke. M pa konnen. Oh! Mesye sa n ap fè? Endispoze, endispoze. Okipe Joel, e may Joel ap bay wi. Kwè nan Joel n ap vin di endispoze. Ou pa wè jan l ye menn? Kote Joel te gentan dispoze a? Bon talè m pral fè Jo, m pral fè, m pral konn si l endispoze. Kabesa prete m soulye w la. M pa nan frekan alibi. Prete m, prete m, prete m, prete m soulye a. Mete l nan nen. Nan nen ki moun ou pral met soulye? Oh! Ou ka ede konpoze. Mete, mete bagay la deyò. Mete deyò, mete deyò. Joel mete deyò. Tande, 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 mete l deyò. Kite m pale avè nou, tande. Mete l deyò. Kite m pale avè l. Ah, men se lage m, lage m, kite m pale avè l. Kite m pale avè l. Sa w sere a, mete l deyò. Mesye bagay la pa anyen. Men mete l deyò. Kòman pa anyen? Talè w ap konnen. Ah, talè w ap konnen. Talè w ap konnen. Men poukisa Joel ap pran pòz endispoze l la? Oh. Gade eta Joel mesye. M panse se yon bagay serye wi. Gade yon ti kanè tou sal nan men nèg la, li ta fè. Ou p wè priyè l gen ladan l la wi. Jounen jodi a tout ti jèn gen foli masonlòj. Menm jan pastè Weldy konn di l, yo prefere sèvi kreya, non, kòman? Kreyatè a. Yo prefere sèvi kreyati pou olye yo sèvi kreyatè a. Kreyatè a, wi, konsa. Se tèt chaje. Men Joel, ki yon fè eta sa a? Bon, mesye, men lavyann. Mesye, nou pa wè Steve? M bezwen Steve, m bezwen konn si l konn nouvèl Christopher. Pase Christopher te pwomèt li l ap pote bagay pou nou, m bezwen konn kòman bagay la ye. Kote Steve, nou pa wè l? Nou pa wè l non. Joel, kot Steve, ou pa wè l? Mesye, mwen m p ap kite lapli a vin pran m la non. Mwen m pa wè Steve non mwen. Ann ale mesye. Se te afè e maryaj li menm a Daniela l ap regle, m pa wè Steve. Bon mesye, m renmen Daniela tout bon wi, depi m tande kesyon maryaj Daniela a Steve la, m santi tout konpatiman kè m an boulvès. Bon an verite, an verite, si sèlman je pouvais bloquer ce mariage de merde, je l'aurais bloqué. Paske m renmen Daniela anpil menn. Daniela anraje li ye, gad nèg la l pran. Papa, si w al nan spò w ap gwo nèg wi. Paske lestomak ou trase w ap vin gwo nèg. Gwo. Kite mesye an trankil pou mwen avèk kesyon spò la. E vre wi pa, ou tap gwo nèg wi lestomak ou tap bonbe. On appelle ça la bombation de la poitrine. T'aurais aimé de voir ma poitrine bombée. Alors, lorsqu'on dit Bonbasyon, ça vient du verbe bomber. Quand un pain est bombé, c'est-à-dire lè pen an li gonfle, on appelle ça la bombation du pain. La bombation de la poitrine. Yeah. Mais où l'as-tu trouvé? Dans quel dictionnaire? T'as jamais entendu ce mot? Mais Ingrid, tu ne connais pas tout. Même si tu fais des recherches tout le temps, ça veut pas dire que tu es abondante au point que tu connaisses tout. C'est mon mot, c'est mon mot. Ok, ok, Estimé, passons, passons. Bombation, c'est mon mot. Eh! Manman papa m vin fransè nèt mezanmi. 10 sou 10. Se mwen, se mwen. Se mon mot. Fò envante mo tou, Ingrid. Bonjou, Se pa tout tan se mo moun. Bonjou. Bonjou. Bonjou, bonjou, tante Ingrid, kijan w ye? Bonjou, Yvetot, kòman w ye? Nou la, e. Sa gen za w? Si, men Yvetot, wi, ou te bezwen pou afè fatra a. Yvetot, se pa ou ki te di m ke ou travay nan bagay fatra yo nan machin yo? Ou pa t di m sa? Wi, mèt la, men. Non, tande, ou te di m sa. Apa yo, yo pa janm pase vin pran fatra kay moun ankò. Kisa n di pou n fè ak fatra yo? Men mèt la, m te gentan pale avè w, m te di w sa, se kay gran tèt yo yo ranmase fatra. M te di w sa. Kay gran tèt yo, pase yo pa ranmase fatra kay lòt moun, e kay gran tèt yo ranmase fatra. Kay gran tèt yo? Wi. Tankou kay Kabesa? A, mèt la, m pa konnen. Kounye a, kounye a, ou menm ki te fin di m w ap ede nou jwenn fatra, kounye a, pou fatra yo w ap bonbade la, Ingrid, men memwa, la bonbasyon. Bonswa, mèt la. Kòman nou ye? Nou anfòm wi, mèt la. Vin non. Kote nou sòti? Kay Joel nou sòti wi. Kabesa, pa m tande se lakay ou kounye a yo ramase fatra sèlman nan Koray. Mèt la mwen menm, pòdyab mwen mezanmi oh. Se Yvetot m poze kesyon, m mande, m di Yvetot, kòman fè yo pa vin pran fatra la, Yvetot di m konsa se lakay ou sèlman yo ramase yo. Se mèt la, m pa konn bagay sa. Ah, mèt la, ou genlè pa t konprann sa m te di w la. Lè m di w kay gwo tèt yo, e pa kay tankou se, e pa tankou Kabesa non bagay sa yo, e kay gran tèt moun koko moun ki gen mwayen, ki gen gwo bilding yo, moun ki gen, tankou ki kapab fè yon seri de bagay, e pa yo. Men w pa t eksplike m li konsa non, mwen lè w di m se kay Kabesa, kay gran tèt yo, m panse se tankou tèt Kabesa. M konnen anndan Koray se Kabesa sèlman ki gen tèt ki jigantèsk. Mèsi, men ou di gen kèlke semèn ki pap gen lekòl, sa k genyen menm? Sa k genyen an se nan men w li ye wi. Atò, alibi kabra m te fin enpote ti kabrit li a nan lekòl la li te vann li. Ou menm ti kabrit ou te vann nan ou panse li t ap sifi tou pou w peye klas la? Oh, m gen lòt kòb pou m bay toujou? M bloke klas la wi, m bloke l. Kounye a, m wè kounye a nou pran lekòl mwen an nou atribye l avèk kabrit. Mwen, m pa fè lekòl pou moun peye l ak kabrit non. Enben mèt Simen, m a fè yon fason pou m wè kisa m a fè. Men mesye ann ale non, nou pral kot nou te sot kot Jorèl la. Matant Ingrid, n ap wè wi. Buenos días, Abraham, ¿cómo estás? Buenos días, Alibi. Bien. Ti vòlè, ti gele, ti bout tòptin. Oh! Se mwen ou gen pou vin di bonjou, ta pou kout radyo a. Oh, mesye kisa nou di Abraham la? E pa bonjou nou wè m di Abraham? Ta sanble se paske w salye Abraham an espanyòl la ki fè Abraham aji konsa wi. Ou konn granmoun nan pa pale espanyòl menm. Ban m pase, ban m pase. Oh! Men Abraham ap pouse moun, ki bagay ki derespektan sa a? Vye granmoun. Vye granmoun sa a. Kote nou? Oh! Ingrid, sa radyo a ap fè nan men Abraham, se pa radyo nou an? Ou pa konnen se pi gwo bòs nan koray m ye? Depi m leve papa m mouri l kite bòs radyo pou mwen nan koray. Se pi gwo bòs radyo m ye. Kòman Ingrid, se ou menm ki te bay Abraham radyo a? Ebyen kisa w vin fè avè l la? Avanyè m te vin la a pou m te pale avèk nou de afè radyo a, se fè tripotay nou t ap fè sou mwen. Ou wè li? Ou wè? Ou wè kounye a, ou wè, ou wè kòman Abraham ap antre nan vi prive nou pandan radyo nou kenbe nan men l. Kounye a Ingrid pou yon radyo an pàn, olye w pote l bay bòs Lolo avèk Tigana oubyen bay bòs Kenbè epi se bay Abraham ou pote l ki tou fin perime. Mèt Sime pa pè mèt ou avèk mwen. Ou pa konnen depi lontan m timoun m ap ranje radyo? Kote radyo pou m pa repare a la a? M ka repare radyo a, m ka repare mèt li. Oh! Pa, ou pa tande sa Abraham di la? En en Abraham, un peu de respect. Se granmoun ou ye Abraham, granmoun pa pale konsa. An verite, m ka repare radyo a, m ka repare mèt li ankò. Abraham! M pa t ap gen eksize wi Yvetot. Abraham pa t ap gen pwoblèm pou repare radyo a. Men, e, bon, mwen menm sa m konprann, ou pa ka pran yon moso twal nèf pou pyese l avèk yon moso twal ize, sa a pa fè sans. Avan w ta repare radyo avèk mèt li, ou menm fò w ta repare avan. Paske depi moun gade w, yo wè w mande reparasyon. Yo wè w fin tchoule, yo wè w fin perime. Paske se frekan w frekan. Se paske Ingrid pa wè nan je l wi sa k fè yon radyo an pàn epi se ou menm li pote l bay. E kòman m te ye? Se papa m ki moutre m ranje radyo depi anvan n mouri. Papa w te konn ranje radyo epi ou menm ou nan ranje radyo tou pou laj ou? Ebyen w pa evolye. Ou pa grandi. Paske Ingrid, si papa Abraham se radyo li te konn ranje, paske sou papa w se pewoni ki te genyen. Ou menm, si papa w te konn ranje radyo, ou menm ou ta dwe nan ranje òdinatè. Sime kite sa! Kite sa! Se paske nan Koray pa gen lòt bòs ki fè se Abraham te pran pou ranje radyo a. Abraham ki pàn radyo a genyen? Radyo a gen pàn vilbreken. Si w bezwen radyo w la, m pral lakay mwen avèk li, nan chòp mwen, nan garaj mwen avèk li, w a pase pran l. Abraham ki pàn radyo a genyen? Ou menm sa w genyen w ap pale anpil la, se w pa yon bout kakrèk toujou nan men w, ou konn ranje radyo? Abraham w ap konnen bon, Abraham mwen menm Sime, m ap bay Ingrid kòb la pou te ba ou. Abraham si radyo sa pa repare, mwen menm pou w wè si m p ap repare w ak pawòl nan bouch mwen. Mwen menm tou m ap repare w ak pawòl nan bouch mwen tou wi. M ap pran w nan lekòl la. M ap pran w. Byen jwenn, byen kontre tou. Wouyy, moun mele. Abraham, ale, ou mèt ale. Y ap voye kòb la. Abraham, mwen m ap pran w nan lekòl la. M ap pran w. Mwen menm m ap pran w tou. Mwen de di w pa ka bat mwen ankò, m ap janbe dlo pou ou. E vre? Ebyen oke, Abraham. Oke. Oke. Sime mele. Gade, ap fè do bosi, bosi, fò di se do kowosòl. Bonjou, bonjou, kòman nou ye la? Wi. Joel kòman w ye la? Tante Sime, mwen m pa rete non m ale. Epi sonje sa m te di w pou bay fatra. Manyen di moun yo pou yo pa ramase fatra kay gran tèt sèlman fòk yo ramase kay ti tèt yo tou. Non pa gen pwoblèm, m ap gade sa m ka fè. Ok. M ap aranje tout bagay tou. Ok. Anita, ou m te bezwen la, nou ka al fon ti pale. Bonswa manman. Kòman w ye la pitit? Manman ou gentan fin vann? Ah! Depi maten m nan lari a, pa gon moun ki mande sa m bout pou mwen. Depi maten. Matant Jozèt, vin vann doukounou. Wi, ou vin vann, ou mèt vin vann nan lakou a. A wè l pa vle antre. Oh, kòman nou ye la mesye dam? Nou byen kòmè Josette. Kòman w ye la wap degaje w? Ah ou konnen kòmè, nap chache lavi, nap bat kò nou. Eben matant, matant Josette gen vann ou mèt vann nou 2 doukoun 2 nan pran papa. M pap manje ou mèt achte youn pou youn pou Anita. Eben vann nou 2 doukounou. Oh ou tap achte doukounou an fini wi. M gentan fini, m pat konn si nou te bezwen. Ebyen, demen wap gen demen. Ah, m pa konn si map fè. Men si map fè. Ebyen, si wap fè nap konnen wa achte demen. Ebyen ok. Ok. Ebyen dakò moun yo. Ebyen kòmè Bondye beniw wi. Ebyen dakò sèm nan mèsi. Ingrid, non sèlman divizyon se pwazon epi l fè w wont pafwa. Sa se. Avan nou fè yon seri de bagay, fòk nou ta reflechi avan. Paske gen de fwa w ap fonksyone yon moun ou vire do w ale. Defwa, paske moun w ap fonksyone a pa yon zanj, li ka gen defo. Pou w fonksyone yon moun, fò w aksepte l ak tout defo l. Epi lè l fè yon bagay, epi m ta renmen pou w ta di, tankou si Ingrid fè m yon bagay, m di, wè Ingrid! Wè sa defo w la fè m la? Epi, epi n ap viv. Bib la di sa, Bib la di sa. E vre? Bib la di si w ap dèyè yon zanmi san defo, w ap ret san zanmi. E vre? Sa vle di pa gen moun ki pa gen defo. M pa t konnen. Ok. M pa wè kisa w pa konprann nan non. Kouz, m pa di w m pa konprann. Men eseye tande sa m pral di w la. Ou ban m kenbe yon kanè pou ou avèk anpil menas, anpil presyon. Men sa m bezwen konnen mwen menm, ki rapò ti kanè sa gen ak Daniela ki fè lotrejou l t ap pale avè w di konsa? Ou pa reponn Anita? Daniela panse m ka kite Steve ba li. Daniela ap vle kidnape lanmou m nan. Daniela sanble pran m pou yon timoun. Kounya la maryaj li twò bèl, li vin avèk yon dosye an pèdisyon. Rele manman l lòt bò dlo, di l ansent pou yo ka marye l a Steve. Kounya la maryaj li twò bèl, li envante yon dosye an pèdisyon. Se pa mwen ki te voye Daniela al plase ak larenn Senmak non, pou Steve te vire do ba li. Daniela menm fè maji pou Steve dou. Estime a pi mal menm li sote sou lajan ameriken. Fòm wè ansent Daniela sa. Bon chans se jou kap pase. Ou konn sa tou manti pa fon. Ahh m konprann kounya. Mwen menm se swiv map swiv Daniela. Map wè kote lap pase poul rele tontonl lafrans lan. Anita, 19 ans genyen, ki laj ou? Sonje w te pwomèt mwen w ap byen jere ti kanè a mwen Joël. Mon cousin. Men Anita panse l pi gran pase m mesye. Bon nan kisa tifi sa mete m la mezanmi. Oh, man, kòman w ye la? Depi manman m sot vann doukounou konsa li pa vann, li vini tou tris. Man, sanble jodi a ou pa vann doukounou an toujou. A Pitit mwen, depi maten m sòti m pa vann e m sot pran yon wont la. Pandan m sòti anba nan kafou a, m kwaze avèk Anita ak Joël nan kafou kay Sime a. Epi ti gason n nan rele m vin vann. M pa konn ki pye pou m mete pou m antre anndan lakou a. Lè m di w sa, m santi m wont! Franchman, m santi m wont e m regrèt sa m te fè kòmè Ingrid la pou m te kite l m al fè komès pa m. Depi m kite Ingrid m al nan komès pa m nan, se tribile m ap tribile. Se pèdi kòb isi, pèdi kòb lòtbò. Se pa de kòb non m pa gentan dwe nan komès sa la. Ok. M konprann man, ok. Dwòl de choz, dwòl de bagay an mòd alibi. Kounye a men Daniela pase sou moun, li pa ka di bonswa. Paske w pral marye a, Bondye fè m te marye deja e m marye 2 fwa nan vi m. Sa pa ka fè etone Abraham. M santi m vrèman twouble Steve, akoz de tonton m ki Lafrans lan, m bezwen rele m pa ka rele. Men poukisa w pa rele manman w? Rele l, m panse l ap ka ede w. Bon lotrejou la mwen menm a papa w chita, ou te la, nou t ap pale de de bagay yo, ou te tande kisa m te di l, epi kounye a ou di sa. Steve, genlè lè mwen menm a papa w ap pale, ou genlè pa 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 entèrese a sa n ap di yo. Sanble ou toujou distrè lè n ap pale bagay serye. De kèl distraksyon ou vle pale? Ou preokipe. Lespri ou preokipe pa lòt bagay epi ou menm pandan ke m ap tiye tèt mwen. Men se pa mwen ki fè w ap tiye tèt ou. E poukisa ou oblije ap bay tèt ou tout pwoblèm sa yo? Se pa lafen di mond. Poukisa m ap tiye tèt mwen konsa? Hein? Se sa w wè w ka di m, Steve? Pandan ke mwa ap pase, hein? Le pire, m pa vle marye avèk vant mwen gwo. Hein? E m gen yon defi devan m, m bezwen rele tonton m ki Ozetazini, m pa ka, ki Lafrans, m pa ka rele l? Hein? Epi w ap di m se pa lafen di mond? Sa plis ke lafen di mond. Men m te di w deja rele manman w, l ap ede w jwenn nimewo tonton w lan. Steve! Konbyen fwa pou m di w ke manman m pa ka fè anyen? E konbyen fwa pou m di w tou, Anita kenbe ti kanè m nan an otaj, li pa vle ban mwen l pou m rele tonton m? Konbyen fwa pou w di m Anita kenbe kanè w nan an otaj? Men w pa t janm di m bagay konsa. E si m pa t janm di w sa? E si m te di w sa, kisa w t ap fè? Alo? Abraham? M ap pase w. Alo, pitit mwen an. Kijan w ye la? Kijan w ye a lekòl la? A, m t al lopital la. M t al jwenn doktè a. Doktè a di m konsa, si m fè operasyon an, m ap mouri. Doktè a di yon sèl bagay, si m poko gen Bondye, chache Bondye, pase m ap mouri si m fè operasyon an. Enhen. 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 Pitit mwen se Jezi m pral jwenn. Pase m montre w yon bagay. Tout sa nèt ap fè m mal, tout kò m nèt kraze, jarèt mwen anba vant mwen kote k te di a. Lestomak mwen pitit mwen m pa ka sipòte, senti m pa ka sipòte l, pase y ap fè m mal. Se Jezi m pral jwenn pitit mwen. Apre sa, m p ap fè anyen, m p ap al ka ti Pyè, m p ap al ka ti Jak, se Jezi m pral jwenn. Alo? Alo? Genlè kat li fini. Alo? Kat li sanble fini. Ah, kat li fini. Abraham, m sot tande w di yon bagay la talè a. Si w fè l, l ap bon pou ou wi. M tande w ap di. Wi, Steve, m ap konvèti. M ap retire kò m nan sa m ye a. M depanse twòp kòb nan doktè. Menm kòb ameriken m depanse wi. M pa kapab, si m te kenbe pye Jezi, m pa t ap depanse kòb sa yo. Se meyè desizyon w te ka pran. Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur Jésus. Amen alelouya le sang de Jésus kouvri m. Steve, men 300 dola sa pou ba papi Estime pou mwen pou l kapab regle bagay ofisye eta sivil lan pou mwen. Pran nan menm Steve wap fè stil la. Men papa m deyò a, m tande vwa l deyò a avèk tonton w nan. Ou ka tou sòti ou tou ba li l. Gad figi li. Monchè Volcy m paka konprann pou Daniela genyen nimewo tontonl ki laba nimewo tontonl Wilbert la France wi pou Daniela jwenn mwayen m tande l met nimewo a nan yon ti kanè kounya lap chèche ti kanè a l paka jwenn mwen m paka konprann bagay sa. Mwen menm tou Estime, m twouve sa sa dwòl pou Daniela gen nimewo tonton l Lafrans, pou Daniela pran ti kanè sa pou l lage l aladriv. Monchè Volcy, m ap di w sa, bagay la pa senp non. E isi nan Koray anyen pa janm piti. Dosye ti kanè sa e pa yon bagay pou nou pran alalejè, pou n ap gade konsa konsa non. Se yon bagay fò n fè sòti pou li wi, gen leson pou n fè nan bagay sa a wi. E, atò w panse yon maryaj konsa, kote, m ap di w, Volcy gon bagay ou pa konprann, ou wè isit, si w fè yon mache pòt a pòt pou verifye chèche moun ki marye, se sèl Sime avè Ingrid wi, w ap jwenn nan zòn nan ki marye non. E pa bagay fasil non pou zòn isi, pou wè maryaj ap fèt pou pa gen maji ki boule. Koze maryaj sa a frè m, gentan gen maji k ap boule la a wi. Eh! M ta di sa tou. Daniela pitit fi m, papa w byen move. Gade pitit mwen, m ap di w sa. Pran kouraj. Ou tande? Depi se bagay w ap fè k ap bon, fòk ou rankontre yon pwoblèm ladan l kanmenm. Toujou gen sa nan lavi. Papi Estime, men 300 dola sa a manman m te voye, m te ka regle bagay ofisye eta sivil la. Daniela, ou vle di m sa se lajan ameriken Jezimèn gentan voye pou nou regle papye kay leta? Tchè! Atò, gen koze pou wè wi! Hum! Bondye ki chwazi marye Adan avèk Èv pou lèzòm ka sispann viv nan plasaj. Konprann? Kounye a, mwen menm ki gen le fils de moi et la fille de Jézimène ki aktyèlman Ozetazini Damerik pral marye pou ti vagabon nan koray konprann pou yo bloke maryaj la enben se mwen se yo tou e kote Steeve vini. Yo e pa la. Bonjou ton Volcy. Bonjou pitit gason m. Kòman ou ye? Byen wi e ou menm? Nou anfòm. Steeve, m gon lide wi. Sa w panse si nou ta si nou ta enskri non ou konprann si nou ta al ekri non Wilbert sou Facebook gen yon bagay fò n ta fè avan fòk ou ta gen fò n ta gen ak de nesans avèk de bout foto pou ta enskri sou Facebook ou konprann kounye a aprè sa pou n ta ekri non Wilbert e li t ap parèt jan nou te konnen l nan epi nou t ap toujou jwenn nimewo telefòn nan. Non pa, ou pa bezwen tout bagay sa yo, ou pa bezwen ak de nesans, bagay, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Men non, men, se yon bagay ki senp li ye. Men se enskripsyon, depi m tande enskripsyon. Non, m konnen m ap bezwen de bout foto avèk ak de nesans. Facebook pa bezwen tout bagay sa yo. Pa bezwen tout bagay sa yo. Non papi Estime, nou pa bezwen tout sa. Enben, Steve, nan ka sa, men sa w ap fè, laptop Christopher te pote ba ou a, ou pral mete l nan chaj. Kounye a, w ap, w ap, w ap annik ekri Jejis Wilbert sou li, epi vap! L ap parèt devan w, w ap jwenn nimewo telefòn nan. Se, se sa pou nou fè. Mesye dam, kòman nou ye? Enben, nou la wi, e frè Guerrier. Kòman nou ye la? Nou la wi, n ap bay ti koze. Wi, n ap bay ti koze wi. Men wi, ou konnen, Jezi Kris te voye nou pou nou anonse bòn nouvèl la. Alò, li gen pou l vini trè byento. E volonte Bondye, se pa pou lòm pèdi, pou mechan pèdi, men se pou nou repanti. M estime ke nou te konn sa deja, pa vre? E, frè Guerrier, tande byen, m ap di nou yon koze. Mwen m remake yon bagay byen nan zòn bò isi a. Depi n ap pale, nou pa gen lòt non pou nou lonmen, se non Estime, Estime malfektè. Jodi a w parèt la a, ou poko parèt avèk premye non k sot nan bouch ou, se w Estime, Estime malfektè. Men, tankou nou menm menm, kilè n a sispann lonmen nonm nan koray? Tout jounen n ap pede joure m malfektè. Tanpri w, tanpri w, tanpri w. Men gen de bagay pou wè wi, mesye. Tanpri w, tanpri w, tanpri w. Estime, kite m di w yon ti bagay. Lè Labib di konsa ke l pa ta vle, Bondye pa ta vle pou mechan an peri, li ta vle pou l gen lavi k p ap janm fini an, se pa avèk ou ke l ap pale. Men ki moun ke Labib kalifye de mechan? Se yon seri de moun ki tande levanjil la ap preche, sa pa fè yo ni cho, ni frèt. Yo pa aksepte levanjil la. Ebyen, jan de moun sa yo, yo anba dominasyon Satan ledyab, ebyen yo rele yo mechan. Se konsa Labib rele yo. Bonswa mesye dam. Bonswa. Se voye Bondye k voye nou ban mwen la a wi. Depi m maten map veye nou mesye dam. M gon yon nesesite pou m konvèti. M di map tann frè Guerrier, map tann sè Bèbèt, map tann frè Dak. Oh, gloire à Dieu. Enben Jezi te ban nou manda sa a wi Abraham, pou n pase patou e ayè pou n fè dè disip, pou n anonse bòn nouvèl la, pou n batize yo, pou n ansenye yo. Alò pou konbyen tan ou ta renmen aksepte Jezi? M pa konnen pou lavi. Ok, se byen. M ap ankouraje ou, si tout fwa ke lè m fin priye avèk ou, pèsevere nan yon asanble, pou w ka grandi nan lafwa. Si tout fwa ou ta vle mache nan menm asanble avèk nou, pa gen pwoblèm non. Men si ou ta renmen tou mache nan yon lòt asanble, donk ou ka fè chwa nenpòt asanble ke ou vle. Se li menm m renmen, asanble nou mache a. Pa gen pwoblèm. Nou pral priye avè w, Abraham. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. L ale pi lwen pase zetwal. Li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan. la pena peche si yo reko. Oh mezanmi konsa bagay yo ye papa kounya e nan bouch moun m tande ou pral marye. Ah m tap diw sa, ou konnen m pa gen tan, se lavil m pral la. Oh Yveto, map vini, na gentan pale. Ebyen ok papa, pa gen pwoblèm. ¿Qué piensas de mí? Todavía soy un hombre muy inteligente. Doukounou an pale! Doukounou an pale franse! Doukounou sa rele goute pale! Mesye, nou pran pwen sa yo la pou nou ti boulyè. Quel fut le sort de Caonabo? Take your gun, an anglè. Epi, yon dezyèm fwa, Abraham pran san w, epi ou menm, Christopher, take your blood, an anglè. On gason gen libète pou l. Yo met. Men fi lè w ap ri Ingrid fò m montre w ri. Ou mete 4 grenn dan deyò. Ou ri. Ok cheri. Se konsa, se konsa pou ri. Se Eseye. Ale, ale, eseye. Cheri fè respè. Ok.